Bonjou e bonswa tout moun, depandaman a kilè nou pral gade videyo sa a. E bienvenue sur channel Haitian Pattern Love. Juste avant de commencer, m ap di w, si w te gentan abòne, nou di w mèsi bokou. E si w potko fè sa, kisa w ap tann? Abòne, share, like pou plis videyo. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou, kote m pral di nou kòman nou kapab mete foto nou oubyen videyo anba klavye telefòn nou. Yon bagay trè fasil, byen senp. Nòmalman pou nou fè sa, nou prale nan Play Store, se atravè yon aplikasyon nou pral kapab twouve kòman n ap ka mete foto nou oubyen videyo anba klavye telefòn nou. Nou pral nan Play Store. Ok, jan ke m te di la, nou prale nan Play Store. M ap ouvri Play Store a. M ap voye zye m anlè a. Yon kote ki make recherche. M ap make clavier animé wave. Ok. Clavier. Ok, vwala. Li gentan make l la. Clavier animé wave. Ok, li gentan parèt anba la. Clavier animé wave. Kote ki make clavier animé wave plus emoji. M ap tape menm sou clavier animé wave plus emoji anba. Ok, vwala. W ap wè nan li a, li make clavier animé wave plus emoji. M ap tape menm sou clavier animé wave plus emoji. Ok, vwala. Ok, kounye a, m ap klike sou enstale. Ok, mwen pral enstale aplikasyon an, ki se clavier animé wave. Ok, m klike sou enstale, videyo ap download. Swiv avè m. Ok. Yon fwa videyo a fin download, kounye a m ap klike menm sou ouvrir. M klike menm sou ouvrir. Ok. Gon kote ki pase yon trè jòn, li make next. Next, m ap klike menm sou next. Ok, yon fwa m fin klike menm sou next, li ban m yon dezyèm kote ki gon yon tras jòn ki ekri an ekriti blan ki make continue. Ok, la li vin ban m aktive wave. M ap klike menm sou li pou m aktive l. Vwala. Gon kote anba ki make wave. Wave. Ok, pou m aktive l, m ap klike menm kote ti bouton vè e blan an pou m otorize l. Ok, yon fwa ke m fin otorize l, kounye a m pral nan aplikasyon an, kote ki make clavier wave. M ap klike menm sou clavier wave pou m aktive l. Ok, yon fwa ke m fin aktive l, l ap ban m sa, yon kote ki make basculer vers wave. Sa pral depann sou ki lang telefòn ou an ye. Piske telefòn mwen an se an franse li ye, m prale, m ap mete l an franse ki se franse clavier wave. M ap klike menm sou ti bouton an pou m fè l vin ble. Ok. Sa se yon reklam, m ap retire l. Ok. La l di m otorize l. M ap otorize l. Ok. Gon kote anlè a ki gon sin plis. Ki gon sin plis. M ap klike menm sou sin plis la ki se Create New. Ok. Kounye a li ban m espas kote, yon kote ki make Choose image, choose video. Men piske se videyo m bezwen, m ap klike menm sou Choose video. Vwala. Ok, ok. Gon kote anlè a ki make kategori, nouvo, top, epi lokal. M ap klike menm sou lokal. M ap klike menm sou Create New. Yon kote ki gen sin plis, ki make Greet New. Piske se videyo m bezwen, gon kote ki make Choose Image, gon kote ki make Choose Video. M ap klike menm sou Choose Video pou m al chache videyo ke m bezwen, ok. M ap klike menm sou videyo m bezwen an. Ok. Ou ka imajine w, si w ap gade byen la, w ap wè videyo ap pase anba klavye a. Epi, anlè klavye a, gon kote ki make Back, gon kote ki make Next. M ap klike menm sou Next pou m fè avan. M ap klike menm sou Next ankò. Sa se videyo a k ap pase anba klavye a. M ap klike menm sou Next ankò. Ok, yon fwa m fin klike menm sou Next, kounye a li vin ban m yon kote ki make Save. M ap klike menm sou Save. Ok, li vin ban m yon kote ki make Yes, No. M ap klike menm sou Yes. M ap klike menm sou Yes. Ok, vwala. Sa vle di videyo a deja anrejistre anba klavye telefòn. Anba klavye telefòn nan. Sa va depann, li gen dwa anba klavye, ou gen dwa ap tèks avèk yon moun, li monte anba klavye WhatsApp la. Sou Messenger, li monte anba klavye Messenger a nòmal. Ok. Ok, m vin klike la, li di m li aplike. Ok, kounye a m prale. M ap tounen, m prale nan Messenger pa egzanp, oubyen m prale nan WhatsApp. Kèlkeswa bagay li ye, m ap tounen. Ok, m prale la, m klike nan WhatsApp. M klike nan WhatsApp. Pa egzanp, m klike sou Frenel. Vwala. W ap gade la, w ap wè videyo ke m mete a, men l ap pase anba klavye telefòn nan. Sa pral depan de ou menm. Si ou vle, ou kapab mete foto w, konsa tou si ou vle, ou kapab mete klavye telefòn. Ok, sa pral depan de ou menm. Si ou vle, ou kapab mete foto w anba klavye telefòn nan, oubyen ou kapab mete videyo anba klavye telefòn nan, sa pral depan de ou menm. Ok, mèsi bokou, ou menm ki te pote atansyon w pou te gade tout videyo sa. Nou di w mèsi bokou, rete branche, n ap tounen bak pou yon lòt videyo. A la pwochèn, kontinye abòne, like, share, jis pou plis dankourajman, ok. Mèsi bokou, tchaw tchaw, a la pwochèn.